Shit, man. Ou wè bagay sa k pase la? Si m pa rele Lobo, m bay Lobo nouvèl sa, Lobo pral pran m kòm pi move patnè, e nèg la se gason l deja ye. M pa ka pa ba l nouvèl la, mafya. Ban m rele misye. Lobo, ok. Lobo wi, se blòdè wi. Yo gang, sa k gen la? Kòman sa ye? Anfòm wi baz mwen. Yo, m gon nouvèl pou ou papa. Bagay tèt chaje menn. Anh, banm nouvèl la non, sa k gen menm? Sa k tonbe? Ou wè nou menm gason, nou gon jan nou pa konpòte kò nou nan sosyete a, n ap pase mal. W ap mande m kòman sa? Ban m eksplike w sa k pase frè. Èske w konn, èske w rekonèt Jan Obè? Ki Jan Obè? E pa Jan Obè patnè nèt ki te ret dèyè kay nou an? Misye. Ok wi, m konn misye wi. Sa misye genyen? Baz, misye pede bay ekip ti jèn fi drive l sou katye a papa. Misye gwòs misye pa konn manman timoun nan non. Oh! Kòman misye gwòs li pa konn manman timoun nan menn? Humm ou sezi, misye gwòs misye pa konn manman timoun nan, e sak pi mal nan dosye a, misye pral gon kaka savon nan menl.